Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Videyo jodi an, so mwen vin pale nou de yon plant. Plant sa li menm, ki plant li ye? Se jenjanm. Ok, se jenjanm. Mwen vin esplike nou ki kalite travay jenjanm sa li kapab fè pou nou menm. Anpil moun ki ap viv, jenjanm nan li kapab ede nou anpil, anpil, anpil. Ok? So, jenjanm nan li menm, men jenjanm nan, èske nou wè l? Sa se jenjanm ki se gwo bout jenjanm nan, epi tou, so mwen genyen jenjanm ki an poud la. Mwen genyen jenjanm ki an poud la tou, so mwen pral moutre nou jenjanm ki an poud la. Si ke nou pa jwenn grenn jenjanm nan, nou kapab fè l avèk jenjanm ki an poud la. Ok, so, men tou sa ke mwen pral di nou, jenjanm nan li menm li kapab fè pou nou. Ok, so, men li. Premye bagay mwen pral di nou, jenjanm nan kapab fè pou nou, mezanmi. Jenjanm nan li menm, li kont enflamasyon. Ok, jenjanm kont enflamasyon. Nou konnen sa ki rele enflamasyon an, sa vle di ke ou gendwa gen yon bagay ki ap leve nan pye w. Ou gendwa gen yon boul ki ap leve nan pye w, anben ou kapab itilize te jenjanm nan pou w bwè, epi tou w ap wè l ap fonn li. Ok, dezyèm bagay ankò, te jenjanm nan li menm li kapab fè pou nou ankò. So, nou konnen ke nan peyi Dayiti, nan tout peyi moun ap viv, gen anpil moun ki fè stroke. Ok, so jenjanm nan li menm, li kont stroke tou, li kont stroke tou, paske nou konnen ke san li menm, se nan kè a l ap ponpe. Ok, so sa vle di ke la depi ke w ap konsome jenjanm nan, so w ap fonksyone, kè w ap fonksyone nòmal, kè w ap fonksyone nòmal, so ou p ap genyen ankenn pwoblèm, paske li menm, jenjanm nan li menm li kont stroke. Ok, so mwen menm, tout sa m ap pote pou nou se bon bagay, epi tou se bon konsèy m ap pote pou nou, se bon konsèy m ap pote pou nou. Ok, epi tou, kisa jenjanm nan gen ladan l ankò? Jenjanm nan li menm, si ke ou se yon moun, lè ke ou manje, ou pa dijere byen, mezanmi. Si nou manje, nou pa dijere byen, lè ke nou fin manje, toujou itilize yon te jenjanm. Ok? Toujou itilize yon te jenjanm, sa ap ede nou anpil, anpil, anpil. Sa ap ede nou, l ap netwaye lestomak nou, tout vye bagay li jwenn ki nan lestomak nou, l ap netwaye sa clean. Ok? So, jenjanm nan li menm, li se yon bon plant li ye, li se yon bon plant ki bon anpil pou bwè. Lè w konsome jenjanm nan, w ap gen yon seri de maladi. Ok? W ap gen yon seri de maladi ki p ap kab rantre sou ou, jan ke pou l ta rantre sou ou a, paske ke jenjanm nan li menm l ap ede w anpil, anpil, anpil. Ok, jenjanm nan l ap ede nou anpil. Enben, jodi an la, so mwen pral moutre nou lè ke pou nou prepare yon te jenjanm pou nou bwè. Lè nou fin manje, nou bezwen prepare yon te jenjanm pou nou bwè. Men kijan ke nou pral prepare l. Jenjanm nan ap bouyi sou dife an. So, lè ke li fin bouyi, m ap montre nou jenjanm sa. Kisa mwen mete ladan l? Mwen pa t mete poud jenjanm nan ladan ni paske mwen te gentan gen grenn jenjanm nan, mwen graje l. Mwen mete kanèl ladan l. Ok, so mwen mete kanèl ladan l, kounye a l ap bouyi sou dife an. Lè ke li fin bon, lè sa a m ap retounen back. Pou mwen moutre nou te jenjanm nan kijan ke pou nou prepare l. Mezanmi, silvouplè, silvouplè, mezanmi, m priye nou an gras. Mwen priye nou an gras. Se pou nou, se pou ede nou. Ok, se pa manje sèlman m vin moutre nou fè. Gen anpil bagay so mwen kapab pote pou nou ki ap bon pou nou, mezanmi. L ap bon pou nou anpil. Lè nou fin gade videyo sa, n ap fè yon esèy, n ap fè yon te jenjanm. N ap fè yon te jenjanm epi tou n ap bwè l. N ap wè ke lan pita n ap santi ke nou pa menm moun nan ankò. Nou pa menm moun nan ankò, mezanmi! Se pa sa sèlman non m ap pote. M ap pote tout bagay. M ap pote tout bagay, tout bagay. Paske sa m ap pote pou nou se bon bagay, bon bagay. Ok? Epi tou, so m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. So mwen di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Nou pa wè, jis nan fon kè m. Kijan ke so mwen kòmanse kontan paske mwen wè vrèman vre. So nou kòmanse gen kwayans, nou kòmanse kwè lan mwen. E Bondye ap fin ba nou vrèman vre kwayans nou kòmanse genyen an, Bondye ap kenbe l la, Bondye ap kenbe kwayans lan la. Ok, so talè la mwen pral moutre nou nan yon ti moman kijan ke mwen pral prepare te a. Ok, so mezanmi mwen retounen back. Men te jenjanm mwen an, èske nou wè l? Men te jenjanm mwen an. Men te jenjanm mwen an, mwen retounen back. Ok, so men te jenjanm mwen an, so ban mwen vire kamera mwen an. Men te jenjanm mwen an, so mwen retounen back. M ap mete te jenjanm nan de prezans mwen an la pou nou kapab wè l. Ok, so men te jenjanm mwen an, men ni. M ap moutre nou kijan ke pou nou prepare te jenjanm sa pou nou kapab bwè l. Men sa n ap bezwen pou nou bwè te jenjanm nan, se avèk siwo myèl, ok? So piga nou bwè l avèk sik, se avèk siwo myèl. Si yon moun ap konsome remèd sa, sa se son remèd natirèl m ap ba nou ki bon pou tout maladi, ok? Li bon pou tout maladi. Men non sèlman li bon pou tout maladi, li gen de moun Gen de moun ki pa kab itilize te jenjanm, ok. So gen de moun, de kalite moun ki fè maladi sa mwen pral di nou yo, yo pa ka itilize l. Ok. Premye moun nan, se fanm ansent pa bwè te jenjanm. Ok. Fanm ki ansent pa bwè te jenjanm. Pou fanm ansent lan, pou yon moun ki ansent piga ou bwè te jenjanm paske li pap bon pou ou. Ok, li pap bon pou timoun nan, li pap bon pou ou. Avèk tou, moun ki pa ka bwè te jenjanm ankò, se moun ki malad nan ren yo. Ok, lè moun nan fè maladi ren, li pa ka bwè te jenjanm. Te jenjanm nan pap bon pou li. Ok, so li pap bon pou li. So, se tout konsèy sa yo mwen te pote pou nou. Mwen pral moutre nou kijan ke mwen menm mwen pral prepare te jenjanm pa m nan. Ok, an nou ale. So, men ni n ap bezwen 3 kiyè siwo myèl. Ok. Sa depan de valè te nou fè a, men mwen menm son tas mwen menm mwen genyen. N ap bezwen 3 kiyè siwo myèl. Ok, 3 kiyè siwo myèl, men mwen menm piske mwen ni 3 kiyè siwo myèl pou nou mete ladann. 3 kiyè siwo myèl sa m ap bezwen pou m mete nan te jenjanm mwen an. Ok, sa fè 2. Sa fè 2 kiyè siwo myèl. Nou wè jan siwo myèl sa kole? Èske nou wè jan l kole? Sa se bon siwo myèl la. Sa se siwo myèl. Men li, mezanmi. Men twazyèm nan. Ok, men twazyèm kiyè siwo myèl la. Epi tou, nou konnen ke te sa tou li ap ba nou fòs. Moun ki bezwen fòs yo, pou yo bay madanm yo, y ap ba nou fòs. Nou kontan konn sa m di an, nou pa bezwen kite m fin di rès la. Ok? Depi w fin bwè te sa l ap chofe w, w ap jwenn tout sa ou bezwen ladann. Ok? Ok, ann ale, ann ale ansanm avè m. So, men ni, kounye a m ap bwase myèl mwen an. Mwen te mete nan te a. M ap bwase l. Men ni mezanmi, m ap moutre nou kijan ke pou nou prepare te sa pou nou bwè, paske l ap itil nou anpil, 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 anpil. Depi nou fin manje, bwè te jenjanm. Bwè te jenjanm sa, jan ke m moutre nou an, bwè l, n ap wè ke n ap viv alèz. Menm si nou tonbe, nou pa pral nan fè stwòk, nou pa pral fè stwòk, nou pa pral fè anyen. Ok, so, sa vle di ke la te jenjanm nan ap ede nou anpil, paske san nou ap sikile byen, nou p ap gen san konsantre. Ok? Men ni, kounye a la, mwen wè li, myèl la gentan fin fonn ladann nan, ban m fè yon ti goute l. Li cho anpil. Kounye a sa ou pral fè, ou pral vide ji sitwon an. Men ji sitwon an. Ok, paske fòk nou mete ji sitwon nan te a. Fòk nou mete sitwon ladan l. Men ni, men mete sitwon an. Li bon anpil. Sa gou anpil, epi tou li pral netwaye entesten nou. Li pral netwaye san nou. Ok. So, kite m di chak grenn moun ankò yon gran mèsi. Kite m di nou yon gran mèsi e m ap salye chak grenn moun ki fèt abòne sou chanèl sa. So, mwen voye yon gran bonswa pou yo. Epi tou, se tout videyo sa so mwen te pote pou nou jodi a. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye!